Bibenka, nan Bimenka, oubyen Western Union. Ok, nan Bibenka oubyen Western Union. Men ki lis dokiman w ap bezwen. Premye bagay, yo mande ou ka genyen kat idantite peyi kote orijin ou. Sa vle di kote ou te fèt la. Ou sipoze gen, ou ka gen sa nan men w. Sa se premye dokiman. Dezyèm dokiman ou ka genyen, ou ka genyen pèmi tanporè de travay. Sa vle di, ti kat yo ba ou pou travay la, ou ka gen sa nan men w pou al fè transfè avè l san pwoblèm. Twazyèm dokiman ou ka gen nan men w, ou ka genyen kat travay. M te di kat tanporè de travay epi ou ka gen kat travay tou. Sa se de bagay ki diferan. Twazyèm dokiman ou ka gen nan men w, pou w ka al fè transfè w byen alèz, ou ka genyen yon kat rezidans dominiken. Sa vle di, si w rezide anndan peyi a,